W ap viv la pou di m ou alèz? Asoso, bay misye vag. Bay misye vag, vin pale avè m, monchè. Non, Swaga, fò m pale avèk misye granmoun. On moun, ou pa ka jèn pou ap viv nan fucking peyi konsa pou di m ou alèz baz. Sa vle di pou jèn, pou dòmi, pou leve, pou wè se la ou ye granmoun, pou pa leve avèk on plan, pou pa leve avèk yon objektif granmoun. Gade! Yo sou kont paran yo, laj yo depase almanak sa pa di yon mèd. Y ap wonfle pete lakay pa yo sa pa di yon mèd granmoun. Yo gon sèl objektif, depi tèt pa koupe yo espere met chapo. E krèk! Wè lè konsa, w aji sanwont santi baz. Gen de nan laj ou rive granmoun, ou pa sipoze sou kont paran ankò granmoun. E met may pou travay li ye tonton. Men Chachou, Chachou, ki konsèy ou ka bay men? Mwen menm konsèy mwen pou tout jèn k ap viv an Ayiti. Ou ka toujou jwenn yon moun k ap ede w men fòk ou fè efò avèk tèt ou tou baz. Pa tann kòmsi se moun nan kòmsi ki pou premye lonje lamen ba w granmoun. Fòk ou fè yon efò maksimòm avèk tèt ou granmoun. Feeling yo, met babele nan dan yo, gen diska sou Instagram, yo panse yo fin. Baz mwen menm m p ap ba w manti granmoun. Depi zewo avèk laj m rive la granmoun, m santi m gen 22 zan k pase nan kaka tou. M poko janm kòmanse avèk lavi m non granmoun. Sa fin banm la. M poko janm kòmanse ansanm avèk lavi m frè m. Ou estime ou fèt an Ayiti granmoun, lavi a gentan ap mennen 1 a 0 sou ou. Ou pa al lekòl l ap mennen 2 a 0 sou ou. Bon ou leve nan yon fanmi ki pòv menm granmoun. Lè boule m gade lavi e sasin w ap sasin w avèk gòl. Pa fout ranje filo. Ranje filo tonton. Pa gen anyen m pral di la frè m. Pa gen. Jèn yo fout twò parese kounya. Met espri w sou fout koup, met espri w sou kont moun. Pa travay, oh, depi tèt pa koupe yo espere met chapo. Chapo e konsa ap vin nan tèt ou. M kwè fò mache al jwenn chapo a tou. Fò mache al jwenn chapo a tou. Pa vin ban m la.